Mesye, mesye, mesye. Li bon la, li bon la. Li bon menm. Senatè, nou la pou bilan. Ok. Maten an, nou prezan nan konferans sa a. An premye lye, se pou n kondane aksyon kriminèl yo fè sou manm BSAP yo. Nou, pitit Desalin ak pèp ayisyen an, nou pote solidarite nou bay manm BSAP yo. Dezyèm bagay, lè m tande diskou Ariel Henry an, m vin dekouvri s on moun fou. Misye s on moun fou. Men an menm tan misye rekonèt gen 3 zan ke l pase sou pouvwa a, pa gen anyen ki fèt. E nou vin dekouvri tout sa Ariel Henry di yo, se Lèzetazini ki mete l nan bouch li pou l ka repete yo. Maten nou prezante devan laprès pou n enfòme lemond sitiyasyon n ap viv jodi an, pa gen lòt moun, lòt peyi ki responsab sitiyasyon nou jodi an, se Lèzetazini. M vin pale devan laprès pou lemond antye konnen, kèlkanswa sa k ap pase nan peyi Dayiti, gè sivil ki ka rive, tribilasyon peyi an, pèp ayisyen an, gon sèl nasyon ki responsab li, gon sèl gouvèneman ki responsab li, se gouvèneman ameriken an. Byen antandi, li jwenn apui yon seri de moun swadizan ki yo rele boujwa nan peyi an, ki soti lòt kote. Avan m vini la maten an, m pale avèk plizyè lidè politik. E sa m pral di la, li pa konsène Moïse Jean Charles sèlman. M pale avèk 23 lidè politik maten an. Nou te fè demach pou n pale avèk Jean Bertrand Aristide, li pa mache. Men, tout lidè ou konnen ki sou teren an, m pale avèk tout anvan m vin pale la. Menm sa m di la, ou pral repete l tou pli ta. Ki sa k pase? Se kondisyon ki pa reyini ki fè nou tout nou pa la. Men m konsète e nou antann nou sou fason pou n jete gouvènman sa a. Rezolisyon nou pran, nou p ap kanpe mobilizasyon yo. Mobilizasyon pral kontinye, men yo prale sou yon lòt fòm. Non sèlman tout biwo leta yo n ap fèmen yo, n ap kontinye monte devan primati wi, men nou pral fè wout bò ayewopò a nan moman sa yo tande, bò ayewopò a nou pral fè wout sa, pase mwen la gon pwen sansib, se la nou pral fè kounye a, bò ayewopò a. Nan tèt pa yo, yo panse nou ta pral monte desann, monte desann, oubyen nou ta pral kanpe mouvman. Non! Pèp ayisyen, m pa vle pale vyolans, se pa mwen ki vle. Men jounalis yo, se dènye espwa pèp ayisyen genyen la jodi a. Ou wè sa k pase jounalis yo? N ap swiv, moun k ap swiv nou yo, atravè rezo sosyo yo, atravè medya ki la yo. Si Ariel Henry pa ale, ou konn sa Lèzetazini ap fè? Ou konn sa gwo peyi yo ap fè? Y ap mete nou deyò. E y ap ranplase nou pa lòt pèp pou yo vin eksplwate min ke yo genyen, ke nou genyen nan peyi a. Pèp ayisyen, nan kafou nou ye la jodi a, m vin repete tout pèp la, Atravè tout peyi an, mobilizasyon yo p ap kanpe. E mande peyi an mete plis piman nan mobilizasyon k ap fèt yo. Pa sèlman monte devan primati jodi an, al devan kay chak minis ki nan gouvènman an. Al devan kay chak anbasadè ki rete anndan peyi an. Sitou anbasadè Kanada a avèk chaje dafè Etazini an. Jounalis yo nou tande kòman yon nèg fè sòti nan yon peyi konvansyon de Vyèn yo egziste pou l sòti kote l sòti li tounen yon lidè politik li nan tout medya se li k ap envite lidè politik vin chita m vle pale de chaje dafè ameriken an li tounen yon lidè politik m ap mande peyi an. Ini vwa nou pou n deklare mesye sa a persona non grata. Paske fout anmède mesye. Pèp ayisyen, nou wè mal nou, se Lèzetazini ki mete nou nan mal sa a. Fò n pase pran Ariel e n pral kòmanse mete mobilizasyon pou n mande Etazini mete l deyò anndan peyi Dayiti. Pèp ayisyen, e pa fòt pa nou. Di dyab bonjou, l ap manje w. Pa di bonjou, l ap manje w. Nou bouke atò pèp ayisyen. Mesye a pa yon lidè politik ayisyen. Mesye a se yon diplomat. Èske Ayiti se yon eta pou Lèzetazini? Èske Ayiti se yon eta pou Lèzetazini? Èske Ayiti se yon pwovens pou peyi Kanada? M vle konnen sa. Se sa k fè maten an, nou pral nan lari an. Avan n pran lari an, m prezante devan jounalis yo. Laprès pale ekrit e televize. E nou vle pale tou entènot nou yo, medya an liy yo. M koube byen ba pou m salye nou, pou m di nou, se pa paske m vle m envite nou la, men se paske nou an danje. E m toujou di sa, m ap repete l ankò, nan kèlke jou, si Ariel Henry rete, yo deja rann popilasyon vilnerab. Nou pral wè moun ak zam sou tout otowout Dèlma a. Nan kè Petyonvil, pral gen moun ak zam. Depatman ki an pè yo, nou pral wè moun ak zam. Paske se efase y ap efase nou anndan peyi a. Pèp ayisyen, se pou n sonje Desalin pa t kite yon peyi pou sa. E Desalin, anvan l te mouri, jounalis yo, li te di klèman, piga n kite lòt nasyon vin pran peyi a nan men nou. E l te di, e l te poze kesyon, premye janvye 1804, lè l t ap prezante diskou l an kreyòl, li te di, Konbyen peyi ki ede nou pran endepandans lan? Li te di zewo, pa gen okenn peyi ki te ede nou pran endepandans nou. Ebyen jodi an, nou p ap kite moun vin pran peyi a nan men nou. Sèlman jounalis yo, nou temwen depi 2017, m te di nou, yo pral ban nou paspò pou n kite peyi a. M pa kwè nou bliye. M konnen plan an. Si m konnen plan sa, m kosyone l. M ap mouri tankou se idyo. E tout lidè politik, malgre danje ki plane sou tèt nou, m envite nou vin nan lari an, paske pa ka tiye nou tout. Pa kache kò nou, mete gason sou nou, mete fanm sou nou. M tande gen de moun k ap di m, O Moyiz, ou pa dwe soti nan lari an, ou gen fanmi. Moun sa yo m konprann yo e m tande yo. Men! Si Ariel Henry rete, ki sò m demen maten? Ki sò pèp ayisyen an? Moun yo fòse kite kay yo, yo p ap janm ka tounen lakay yo. Okontrè lòt semèn, yo pral mete moun Petyonvil yo deyò. Yo pral mete moun Dèlma deyò. Yo p ap ka rete lakay yo. Nou p ap gen vi ankò ayisyen yo. M tande elèv lekòl yo ap plenyen paran yo 3 mwa wi depi timoun timoun yo pa ka ale lekòl. Ebyen m di nou si Ariel Henry rete p ap janm gen lekòl paske pwofesè pa santi yo alèz pou y ap travay nan kondisyon sa yo. Ariel Henry rete Lopital jeneral p ap janm mache. Al rete, y ap toujou mete peyizan deyò sou tè Latibonit yo, paske gran nèg yo, yo pa vle pwodiksyon diri an pou yo enpòte diri pou yo vin vann nou. Pèp ayisyen, èske nou pa wè sa k rive nou? Pa gen yon avoka ki ka travay jodi an, tout kabinè yo kraze. Pa gen yon notè ki ka kraze, ki ka pale jodi an, men ki ka travay. Pa gen yon doktè, yon medsen ki gen klinik, ki ka resevwa pasyan. Tout inivèsite kanpe. Lapolis enfiltre. Yo mete moun ki pa lapolis, oubyen ki pa polis vre, anndan kò polis lan. Yo pran yon pakèt vakabon mete anndan kò polis lan. Tout enstitisyon kraze, yo triple taks DGI, OAVCT, ladwann, tout moun klas mwayèn, biznis yo kase, biznis yo kanpe. Ebyen, maten an jounalis yo, atravè nou, m prezante m devan nou pou m enfòme peyi an, se efase y ap efase nou pèp ayisyen. Pa konsekan, m sible Lèzetazini kòm mal nou, kòm malè peyi an, malè pèp ayisyen an. Nan sans sa a, m pa gen chwa, pèp ayisyen, m envite nou. Dayè, felisitasyon Jeremi, felisitasyon Okay, felisitasyon Tigwav, felisitasyon Jakmèl, Mibalè, Pòtoprens, Okay, Leyogàn, felisitasyon Pòdepè, Senlwidinò, felisitasyon Janrabèl, moun nan Nòdwès peyi an, Ench, Tigwav, felisitasyon, moun Okap lakay mwen, felisitasyon. Pèp ayisyen, mwen m renmen nou anpil. Nou konprann jwèt lan. Sa fè ak bouch vakabon Ariel la di, li konsyan gen 3 zan ki pase, li pa fè anyen anndan peyi an. Ebyen, si l pase 3 zan li pa fè anyen, ou panse nan 1 an, nan 2 zan l ka fè yon bagay? Li p ap ka fè anyen pou nou. Men m sezi wè yon iresponsab konsa pou Lèzetazini ap kosyone l, ap sipòte l, ansanm avèk nèg bank yo. Si n pa ka jete Ariel jan nou vle jete l la, n ap kòmanse pa mesye boujwa yo, pa anbasad yo, se yo k ap kosyone gouvènman defakto sa a. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Pèp ayisyen, jounalis yo, se yon plezi nou te envite nou, envite nou maten an. Nou prezan, jounalis yo, pèp ayisyen dwe onore nou. M wè, m wè, m wè nou anba bal, m wè nou anba gaz, m wè kòman y ap bouskile nou. Imajine w monte devan primati an avèk de bra balanse. Non sèlman yo ban m gaz, men m plonje nan bafon, yo kontinye ap tire sou nou. Chofè taksi moto nou ke m te ye lan, li pran bal. E jodi an, nou tout te wè, avan yè, apèn m desann yon motosiklèt m pa rantre nan manif lan, m pa menm gen 2 segonn mete pye m atè, lapolis gentan tire gaz lakrimojèn sou mwen menm. Men m vin konprann jwèt lan. Se pou yo fè nou pè. Mwen Jean p ap pè. E nou mande tout lidè yo, nou pa gen dwa pou nou pè. Se nou menm ki bay tèt nou non lidè. Se avangad sosyete a nou ye. Se pou nou konsyan sitiyasyon panike tout moun. Nou menm, m p ap kosyone sa gwo peyi yo vle fè avèk vakabon ki rele Ariel Henry a. Pèp ayisyen, jounalis yo, mèsi prezans nou. M fyè, peyi a dwe remèsye nou. Se nou menm ki fè lemonn antye viv sitiyasyon n ap viv la jodi a. Dyaspora, asime responsablite nou kèlkanswa kote nou ye. M konnen sa k ap fèt la a, gen de moun li frape fò, yo pa ka sikile podyab. Ti aktivite yo kanpe. Men, prefere nou libere tèt nou olye nou rete nan salte, nan labou sa n ap viv la anndan peyi a. Pèp ayisyen, medya yo, m te vle di nou, ti mari p ap monte, ti mari p ap desann, m ap fè presyon, mobilizasyon an, depi l fè 11 è di maten la a, tout moun, barikad yo monte pi wo, e n ap transfòme manifestasyon an, n ap transfòme barikad yo an dechoukaj.